sou li a? Monchè, ti fanm lan menm, ti fanm lan ap fè fake wi menn. Men m te ba l vag wi menn. Men manzè rèd amò wi baz. Ah monchè menn, tout sa m, tout kote m pase menn, tout sa m fè menn, m pa ka bon sou manzè. Jan m wè a baz, genlè poko janm gon nèg nan katye a menm, tankou depi lè l vini an la baz ki bon sou li menn. Ah bon m poko konnen non menn. Ay manzè pa fasil tou non. Manzè pa fasil menn. Oh. Men sèl bagay m konnen, isi a pa bay piyay non papa. Sa vle di, libète pa w, li pa mwen. On lòt nèg ap kase m kanmenm wi frè. Wi, mwen menm dega pa bon, men yon lòt ap bon kanmenm. Oh oh, ou fou menn. Ay fanm tèt mwen ka bare menm. Alèz. Ay wi konsa wi. Ay depi gen m ap fè, m ap fè ap bon kanmenm. Alèz monchè, mwen m pa gen pwoblèm frè. Ou konn youn nan bagay m gen, m pa gen pwoblèm m pa bon. Men depi yon kolòn mwen bon dja, m pa gen pwoblèm menm. Wi, ay wi konsa wi. Yeah man. Sa k gen menm? Sa k pase menm? An ba ou. Sa k gen menm? Ou lage baz menm? Epi sa k pase figi w fennen konsa menm? Figi misye fennen, fennen nèt wi. Monchè kòm nou poze m kesyon m ap reponn nou. Ay, ou konn e lang nan m genyen pou m pale pawòl. Pandan m chita anba sou plas la menn, mennaj mwen vin kote m. M atann a yon pi bon nouvèl. Sa m konnen mesye? Non, e ou k ap di m menn? E m ap di w. Li di m l ansent. L ansent pou ou, e sa k ap pote w a. Kòman sa fè rive menn? Monchè. E kwè m toujou di w menn, depi w prale fonksyone avèk manzè, fò w mete prezèvatif. Frè m p ap ba w manti, m swiv konsèy ou bay. Okontrè, e mwen k pou jete prezèvatif la. M verifye l, e mwen k pou mete l. M gade tout bagay nòmal menn. M pa konprann kòman sa fè rive. Nan gwo cho la. Talè, talè, m pral di w yon bagay baz. M sonje yon bagay ki te rive menn. Kòmsi, ou wè, yon istwa li fè. Yon nèg ki nan yon forè baz. Yo, pandan misye nan forè a poukont li. Pandan l nan forè a poukont li, poukont li konsa frè, epi li gade l wè yon gwo lyon. Yon gwo lyon k ap vin anfas li. Gwo lyon an, lyon an soti pou l vin manje l. Epi l kase yon ti bwa konsa, gade, li pwente l sou lyon an konsa. Pandan l pwente l sou lyon an konsa, lè l gade l wè lyon an tonbe, men lyon an mouri. Sa w konnen k ka fè sa baz, selon ou menm? Asireman te gen yon lòt moun nan forè a. Se moun nan ki touye lyon an. Enben ou konprann tout bagay men nou pa bezwen lwen ankò. Sa vle di la yo gentan di w papa, li pa gen papa.